Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tout fanatik Ti Tatou 509 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 509. Donk se yon gran plezi pou mwen la pou m prezan la aprèmidi an la pou m pote boul cho pou tiraj swa 18 jwen 2024 la la. Donk e n ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke nou kapab prezan la a pou nou pote boul cho pou fanatik nou yo. Ebyen, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 509, e se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou w rete konekte avèk Ti Tatou 509, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon w, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab toujou jwenn notifikasyon lè nou lage videyo boul cho epi lè n ap bay rezilta an dirèk. M ap raple nou ke mwen souvan fè prediksyon pou tiraj k ap vini aprè a. Donk fanatik yo, pou nou pa rate anyen, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon nou. Epi, li trè enpòtan, li trè enpòtan chak fwa ke n ap gade videyo yo pou nou kite yon like, ok? Kite grenn j'aime nan sou videyo fanatik yo. E maten an la, m pa t gen posiblite pou m te pote videyo pou nou. E m pa t gen posiblite pou m te fè videyo. E paske milye m te ye a, li pa, e andwa pa t pwopis pou m te fè videyo. Donk, e m te lage nan VIP kanmenm, nou te bingo nan 41, ou konprann, nou te frape 41 nan VIP. Donk, e m vrèman dezole paske maten se avèk 2 grenn boul la m t ap vini, ni nan VIP ni sou chanèl la, men lè m etidye posiblite a m wè m pa ka vini avèk videyo, m di a, m oblije bay vag, m t ap vini avèk 47 41 maten an. Donk, sa pase, nou pral gade kòman nou kapab fè koze pou aswè a la, ok? So, pa bliye fanatik yo, nou gen espesyal VIP a ki an kou. 7 jou l ap dire zanmi m, pye kout pran devan paske nou retire 10 pousan nan kòb ou ta sipoze peye pou w antre nan VIP a. M ap raple nou, lè nou nan VIP a nou jwenn mwens boul e se nou jwenn boul yo avèk presizyon nan ki tiraj pou nou jwe yo, ok? Donk, ann ale la fanatik yo, e ou menm ki Ayiti k ap jwe bòlèt zanmi m, m ap envite w telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan zanmi m, pi gwo bòlèt ann Ayiti a li rele Avantaj pa m. Telechaje l, enskri epi fè pari w zanmi m. Ou kapab fè pari espòtif, ou kapab jwe jwèt vityèl, ou kapab jwe bòlèt zanmi m. Answit, ou menm k ap jwe bòlèt ki Etazini zanmi m, ebyen, e li pa lòt kote zanmi m ke Cash Lotto zanmi m, ekri yo nan nimewo sa a, ekri yo nan +1 786 851 71 60, epi w ap jis genyen pou Zelle kòb ou epi voye boul w ap jwe a, epi pou yo mete fich ou pou ou zanmi m, epi yo voye l ba ou. Donk, menm fason w peye pou jwe a, se konsa tou, lè w genyen, y ap peye w. Donk, kisa w ap tann pou fè pari w zanmi m? Donk la fanatik yo, e ann ale la, n ap pase a 3 boul la pou aswè a la byen rapid, kote ke nou gen 62 ke n ap veye nan tou lè 3 tiraj yo. An efè, aswè a la nou kapab veye boul retounen l, ok, nou kapab veye boul retounen l. E mwen menm m ap kanpe avèk 62 la, premye grenn boul nou la pou Georgia, Florida, New York, e se yon bèl boul. Si l ap vin nan Georgia, l ap vin nan 26, men Florida, New York, pa gen wout pa bwa zanmi m, se 62 li, ok. Epi nou gen la, nou genyen 16, e kòm dezyèm grenn boul la, 16 61, ki bèl anpil pou Florida avèk New York, ok. Se bèl grenn boul la, epi pou tèmine, nou gen 03 30. M ap raple nou la ke nou gen posiblite pou nou pran nan boul retounen la pou aswè a la. Ok, gen gwo posiblite pou nou pran nan boul retounen. Okontrè, mwen m ap menm di nou la, veye 36 anpil. Ok, veye 36 paske se yon bèl boul retounen, li kapab retounen. E m ap menm vin avèk li nan maryaj. Ok, m ap vin avèk li nan maryaj pou m evite kòmsi tach la twòp pou nou. Konprann? Donk, nou gon grenn loto 3 chif la ke n ap veye pou aswè a la ki se 721, se yon bèl grenn loto 3 chif ki renmen tonbe nan dat 18 la. Pa bliye yo gentan bay 32, yo bay 36, yo bay 02, yo bay 70, donk yo bay 98 tou, donk sa kapab fè yo vin avèk 721. Donk n ap veye la fanatik yo, n ap veye nan tou lè 3 tiraj yo. Answit la, n ap pase avèk maryaj yo ki tou loto 4 chif, kote ke n ap pran 62 pa 04, e n ap vire maryaj sa, mwen n ap fè 62 04, n ap fè 62 40, epi nou genyen tou 36 ke n ap pran pa 21, nou genyen 27 ke n ap pran pa 36, pou tèmine n ap pran 16 61 pa 36. Donk, men afich la fanatik yo, li nan men nou la. An efè, pou e loto 3 chif e 36 la, m panse ke nou kapab fè l 431, paske jodi a la, alò, pou aswè a la, pwent loto nou gen, nou gen 3, 4, 6. Donk, itilize chif sa yo pou nou fè loto 3 chif. Ok? Donk, men kòman afich la li ye zanmi m, se 62 16 03, 03 30 16 61 26 62. Donk, al frape fanatik yo, al fè kòb mete nan pòch nou. Bye bye, mèsi avèk nou menm ki te vizyone videyo sa jiska lafen, chwazi kite yon like e ki pral pataje l. Pa bliye nimewo VIP a se plis 1 809 205 70 83. Ou menm k ap viv bò Etazini, jwe nan kat loto zanmi m, ekri w nan nimewo sa a plis 1 786 851 71 60. Epi ou menm ki Ayiti, jwe boul ou zanmi m nan avantaj la. So, bye bye fanatik yo, n ap kwaze nan live rezilta pita.